Mwen se avoka Ruth Jean. Mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. M ap salye tout moun ki konn swiv nou sou Facebook avèk YouTube. M ap di nou bòn ane. E tou m ap remèsye tout moun ki konn fè biznis avèk nou, avèk Jean Law Group, tout kliyan nou, e tout moun ki konn sipòte nou nan ane 2021 an e ki kontinye sipòte nou nan ane sa. Ankò m ap remèsye nou e m ap di nou bòn ane. Nan ane sa yo, nou vle kontinye ap pale de chanjman ki ka gen nan dosye imigrasyon. Pou le moman, nou konnen poko gen chanjman nan lwa imigrasyon. Nou konnen nou te gen yon prezidan, yon nouvo administrasyon, e nou konnen nou te met anpil espwa nan prezidan sa. Nou met anpil espwa paske nou te gen anpil pwomès de chanjman sou dosye imigrasyon, espesyalman avèk ansyen administrasyon ki te genyen an. Pou moman, poko gen yon chanjman nan lwa yo. Gen ti chanjman k ap fèt nan sa k rele policy yo, gen ti chanjman k ap fèt nan pwosès yo. E nou ka wè sa kòm moun ki pratike dwa nan dosye imigrasyon, nou ka wè ti chanjman yo anndan sistèm nan. Men, malerezman, poko gen yon gwo chanjman. Nou ta swete Kongrè ka pase yon lwa kote anpil moun ka legalize yo epi anpil moun ka vin rezide e citizen. Men jan m di nou an, pou le moman poko gen chanjman sa yo. Sa nou ka wè, se nan pwosès la. Jan m di nou an, gen yon bagay ki rele processing time. Nan dosye imigrasyon, lè ou voye yon dokiman ou yon aplikasyon anndan, jan yo pwosès li nòmalman se de ki dat ou te voye dosye a. Sa vle di, si gen moun ki te voye dosye pa yo avan dosye pa w, fòk dosye moun sa yo deside avan pa w la. An jeneral, se konsa sa travay. Pou egzanp, an nou di TPS. On moun ki voye dosye l anndan an out, epi on moun ki voye dosye l anndan an desanm, moun ki voye dosye l anndan an out la ta sipoze jwenn on desizyon avan moun ki voye dosye l an desanm nan pou dosye sa, pou dosye a ka mache e pou processing time nan ka respekte. So, sa vle di, depi gen anpil moun k ap voye dosye anndan, pwosès la ap vin pi long. E nou gentan konnen ansyen administrasyon an te fè pwosès yo pi konplike. So, poutèt sa, mwen ta swete nouvo administrasyon an ap kreye pwosès pou yo vin pi kout, e mwen ta swete ke nou jwenn nouvo lwa ki ka ede nou. Avèk tout sa, m ap di nou, si nou bezwen èd Jean Law Group, si nou bezwen èd pa m kòm avoka, nou ka rele nou. Nimewo telefòn nou se 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.